ekip soti, mesye yo gen yon grenn mizik la, e mesye yo pran plezi nan jwe san kanpe. Lè m di nou jwe san kanpe, se ke ekip la ap jwe de tanzantan, mesye yo ap moute desann, e si dans un premier temps, te gen yon minimum de curiosité ki fè moun yo te anvi wè a kisa djaz la sanble, yon djaz ki gen Shabba, ki gen Steeve Khé, ki gen D-Perfect, e Maestro Drasso, ki nan Disip, ki te nan Zenglen, e ki te fè prèv li. Men, à la longue, lè djaz la pa gen pwodiksyon, e sitou nan yon kontèks kote Covid, kote pwoblèm ensekirite, kote pa gen kòb ann Ayiti, moun yo p ap plede deplase konsa pou yon djaz ki pa gen anyen nan men l. E sa raple m un peu 3 djaz ki fè des sorties extraordinaires, ki merite salye, ki te gen anpil entelijans, ki pa t kite polemik lan, anvi fè wè lòt la ke w ap mennen an. E m panse Djakout avèk Ekip yo peye konsekans lan yo tou lè 2. Paske Djakout ap eseye fè wè ke l ka jwe tou, ke li prezan menm san Shabba, e Djakout ap fè de sware kote yo kase dan yo, kote yo oblije anile paske moun yo pa reponn nan sware yo, oubyen de sware kote nèg yo fè pisin, e Ekip kòmanse fè anpil ti pisin li tou daprè sa yo rapòte mwen. Maintenant, la faute à quoi? C'est la faute avec ce souci d'aller vers une démonstration de force pou mwen menm ki pa nesesè, oubyen si l nesesè, li sipoze marye avèk entelijans, sa vle di asire nou dabò ke n al dèyè pwodiksyon. Lè m di 3 djaz ki raple m jan yo te lanse ki te kareman enteresan, se dezyèm vèsyon Klass la. M di dezyèm vèsyon Klass, sa vle di se pa vèsyon Klemay avèk Hollywood la, vèsyon Pipo a. Nèg yo asire yo ke yo gen yon albòm avan ke yo kòmanse fè des tournées un peu partout, vin jwe Ayiti, et cetera, e pou pwopoze djaz la. Lè sa a, albòm nan te fè gwo siksè, e se te Klass 2000 ki te sinyati djaz la, paske tout kote moun yo ale, nèg yo ale, te gen moun ki te anvi wè Klass an vrè, paske Klass te gen yon pwopozisyon, Klass te gen yon albòm, e Klass te gen de mizik k ap mache, e an vrè, moun te anvi wè Klass. Malerezman, se pa l'option que l'équipe a choisie, que Ekip a choisi. Dezyèm djaz, se Vibe. Vibe de Michael Guérin, lè nèg yo lanse. Yo fè yon grande première en Haïti. Désolé. Yon grande première en Haïti avèk Enposib. E se te El Rancho, mwen sonje sa, se te yon bèl sware. E Michael te vit konprann ke djaz la pa gen zòrèy moun yo. Yo retounen pou yon mini toune avèk 3 ou 4 dat. Epi rapid vit, Vibe rantre nan studio, yo rantre tèt yo, e mesye yo resòti sèlman lè yo estime ke yo pare pou sa, lè yo gen yon albòm k ap mache. Kai, se te menm bagay la tou. Kai e Richard divize avèk Michael, misye ale, l mete benn pa l sou pye, e misye deside travay, yo fè yon albòm, e yo rekòmanse pwograme djaz la, sèlman lè yo estime ke gen demand pou sa an reyalite. Se pa anvi fè wè ke w ap jwe a pou montre ke w gen relasyon. Lè w rele Shabba, lè w rele Djakout pa egzanp, se evidan ke w gen yon long pase avèk des promoteurs un peu partout nan peyi a, ki gen rekonesans ke yo te konn fè kòb avè w, ou se yon djaz ki te konn mache, ou se yon atis ki te konn pote moun pou yo, y ap pwograme w. Men lè y ap fè defisi nan ou menm, otomatikman li sal imaj djaz la e li bay kareman enpresyon ke se yon rate ki fèt la. Se yon mò-né ki fèt la. E la première perception li difisil anpil pou w retire l sou ou. E nan koze première perception sa a, sa raple m ostensiblement yon djaz tankou Mass Konpa. Otomatikman ke Gracia kite Richie, misye rantre vin fè Mass Konpa pale an Ayiti. Epi tag la sou misye se kisa l ye, se ke a se yon djaz chantè, men pa gen pwodisè. E lè sa a, nenpòt efò Gracia fè pou gen de mizik de kalite, pa egzanp, moun yo pa teni kont de sa, yo just raple yo ke se yon djaz kèlkonk, yon djaz dezòd, paske Gracia se yon chantè dezòd, et cetera. E se byen ta ke Gracia jodi a la fè gwo efò pou eseye repare djaz la. M panse dènye albòm nan pou bokou, e siksè dènye mizik yo a la pou bokou nan eseye redore blazon djaz la, yo rekòmanse gen moun k ap soti pou yo, et cetera. E paske premye tag la, premyè pèsepsyon an, e otomatikman li rete kole nan po djaz la, e pou de bon. E jodi a, plis pou Ekip ke pou Djakout, paske Djakout ka remonte lapant pi fasil ke Ekip si yo tou de tonbe nan ma labou a. M pral di poukisa, paske Djakout, moun yo gentan konnen ke Djakout abitye pase nan wo nivo a deja. Men Ekip se yon djaz ki fèk parèt, otomatikman Ekip gen enterè, pa egzanp, travay sou kòman l ap vann imaj li, eseye limite les dégâts le plus que possible. Chak pisin an plis se yon katastwòf li ye pou Ekip, e m panse nèg yo gen enterè travay pou evite sa. Pran tan, rantre nan studio, se vre ke se fèt de fen dane, se vre ke gen anpil moun ki natirèlman anvi wè Shabba, yo anvi wè djaz la, yo anvi soti pou yo. M p ap di yo anvi soti fòseman non. Shabba ka estime kòm atis, li pa ka pran jèn ki avè l yo pou l mete yo kanpe pandan ke Enposib ap jwe, pandan ke Kreyòl la pral soti albòm l ap jwe, pandan ke Klass pral rantre, Nu Look pral rantre, Epi li menm kòm gwo atis, li pa imajine tèt li, pa egzanp, pou li pa prezan sou sèn nan. M ap gade san nesesite, resaman la, ou tande ekip o nivo de Foubar, ekip o nivo de klèb Dèlma 75 lan, kòman l rele ankò, se Entans. Rapid vit, ekip gentan repwograme avèk Enposib, avec un peu de chance, ça va bien se passer, petèt, paske Enposib semèn sa a, li gen demann pa l. Epi, ou gentan gon pwogramasyon pou fèt de fen dane yo ankò. Men, se nan ki moman nèg yo ap pran tan pou di tèt yo ke c'est le moment de se replier sur soi-même et d'aller vers la production pou ke gon bagay ki enteresan ki vini, pou ke gon bagay ki fè moun yo pa pwograme w paske yo gen bon rapò avè w, men yo pwograme w paske w gon bagay k ap mache k fè moun anvi wè w semèn sa. M panse Ekip gen ase de talan jodi a pou Ekip p ap chache favè pwomotè. E sa m di a mwen soutni l paske jiskaprezan si w pwograme Ekip, se favè w fè nèg yo. E paske Ekip pa gen bagay ase jodi a la pou yo pwograme l. Menm jan si w pwograme Djakout, se rekonesans ki fè w pwograme Djakout. Jodi a Djakout pa gen absoliman anyen nan men l pou moun ap pwograme. Donk tou de djaz yo bezwen pwodiksyon, se pa.